M gon pastè k envite m Fontamara nan legliz li, m di l m prefere al Kanaran. Mwen menm, Kanaran pa gen twòp fwontyè. Men pou m rive Fontamara la, fwontyè m ap pase. Eyy! Yo limen solèy la dèyè m. M pa konn derespekte granmoun kounye a pou nèg envite m kote sa. Misye pa vle wè m vre. Eske nou wè koze mesye? Konsèy pou moun ki pral nan Biden yo, si se mennaj ou, mari w, k ap antre w nan Biden depi jodi a chanje sim, siprime foto yo, menm imèl la pou chanje lè w rive. M pale nou, konsèy pou nou, apre sa moun pa vin kriye la, ou bay sa yo kenbe m wi bay. Vòlò e! E vòlò e! Yo kenbe w bagay ki konsène w, yo kenbe w, a m ba w regle mwen, m te pale w. Ou pral jwenn mennaj ou pral jwenn mari w lòt bann konn kòman bagay yo te ye Ayiti, chanje tout bagay depi anvan w ale. Prepa lè w rive lòt bò a pou y al wè foto, foto w te voye ale, foto yo te voye ba w. M pa gen kè m nan pa moun ap vin rele m pou bagay sa yo. Gon sèl ba depi kounye a depi la chanje tout bagay. Chanje sim ou, si e bloke w bloke moun nan w al ak telefòn nan. Y ap jwenn kote w bloke a wi. Se chanje nèt wi m di w. Oubyen jete telefòn sa fè yon moun kado l. Oubyen reset li. M pale nou. Ou wè mari w, mari w gen 20 tan lòt bò, 10 an l al ba l voye chache w, m konn kòman bagay yo ye. M konnen bagay yo kòman yo ye. Chanje telefòn nan nèt. Si se bloke w bloke moun nan, w konnen pou l pa rele w, mari a pral nan telefòn l ap vin kote l bloke a. L ap mande w poukisa w bloke entèl. Se reset. Si w mouri kote m ap touche? Fò m touche avan w mouri. Si w santi w pral mouri peye m apre w al mouri m woule. Eske nou wè koze mesye? Konnen moun yo lan plis plezi yo m chwazi bay lasèn nan dat la petèt la pete fyèl ou. Nan dat sa m konnen mwa desanm 24 desanm nou toujou nan festen e sak fè mwad septanm toujou gen anpil timoun. Map mande a medam kap vin nan jèn yo silvouplè medam kap kite lakay yo kap vin nan jèn ke nou an gras silvouplè si mari nou fanmi nou fè nou konfyans kite lakay nou vin nan jèn vin nan vèy de nwi nou paka nan pran nimewo vagabon. Oh gad lavi. Pou se le moman pou nèg ap vin koze avèw baw pawòl ap diw li renmenw. Pa okipe nèg kap vin baw koze kap diw li renmenw. Dayè banm diw bagay, tout moun ki sou chè a la gen madanm. Frè Nesly prezante mennaj li. Mwen konn mennaj pastè Sonsonn, fiyanse l, fi l pral marye avèl la m rekonèt li. L abite waf Jeremi. Nou menm si nap bay, e goute nap bay. Lè mesye sa yo travay la yo fon 50 goud e bay madanm yo ap pote l. Ou menm e pawòl wap jwenn, ou pap jwenn kòb, wap jwenn pawòl. Men sa yo travay fè la e bay madanm yo pral pote l. Pa enmède l! Pa enmède l! E trè pwochènman m oblije kanpe madanm mesye yo nan mitan asanble a la pou m fè nou wè l. Kilè paske m ap pale m poko moutre nou madanm yo. Epi gon seri de nèg la k pa ka prezante madanm yo legliz la paske gon pakèt bèl fanm la epi madanm yo pa bèl. E de chantè pale. Yo mèt manje m. Epi padone jèn gason k ap plede mande nou bèl medam ki la yo. Padone bèl gason ki la k ap mande nou men yo k ap koze avè nou. Swa nou ta chwazi renmen avè yo ki pa konn kòman pou yo konpòte yo anvè nou menm, yo pa abitye wè bèl fanm. Se pa fòt yo. Gen nèg m konnen ki pap ka prezante madanm ni la. Kouran sa. Men m di w prezante m li a de w pa vle. Kòm yon nèg k ap dirije legliz avè w pou m pa konn madanm ou. M ap dirije legliz avè w m pa konn madanm ou. Trè pwochènman m pa konn madanm yon nèg m pap ba l mikwo. M fini sa m di a. Paske fò m konnen l. Yon nèg ap jwe mizik nan enstitisyon m pa konn madanm ou m pap ba w jwe. Epi yo koke yo mètdam. Dènyèman m wè madan batè a, m ap di l batè a pa dwat, batè a ap swe nan fontenn. M di l a fò w vin legliz la wi, fò w vini nan jèn nan, paske m sispèk mari w la gen lòt mennaj legliz la. Batè a ap swe nan fontenn. M pa dirije legliz la vakabon mwen menm. M pa konn madanm ou, m p ap ba w mikwo. Bon, lè m pa konn madanm nou, e si gon bagay ki pase la nou gon pwoblèm ki rive nou pandan sèvis la ap fèt? Kiyès m ap rele? Ooh! Les paroles sont beaucoup. Li kap dòmi dèyè w li pa mare w wi. Moun nan ka dèyè do w chak swa li pa mare w. Humm. Li kap dòmi avè w chak swa li pa mare w. Epi depi li poko fè w deklarasyon li di w se moun pa w ou pa anyen. Ou jis yon pastan. Gen nèg kap dòmi avè w e madanm li k pa la. Kon madanm lan vini ou pran ban. Eske nou wè koze mesye? Anpil nan nou se pitit malere ak malerèz. Gen nan nou la k konn fè jounen san manje paske n pa gen posiblite. Men si nou gon moun, gen bagay fò moun nan ka fè pou nou. Fè yo vòlè, fè y al pran afè moun pou t ban nou. Mwen fè yo kase kèk kay, ya touye yo nan kase kay. Vòlò w ye! E vòlò w ye! Gen ladan yo m konnen ki gen bèl fanm. Gen nèg la m konnen, m wè madan Batè a yon bèl fanm, yon bèl ti fanm. Sèlman kòb Wilson genlè ap fè twòp wout. Pa gen ase kòb pou l pran swen l. Si l nan swen l pap bezwen fè foto l ap non. Sèl pa pastè Sonson nan m pa konn nan konbyen bokit manje pou l ta mare l pou l ta anfòm m pa konn. E de chantè pale. Nou kite lakay nou jèn jan vin fè nan legliz isi a. Map konn si m gen kote la, si la son sal sinema m gen isi a, map konn si sa son plas piblik m gen la, kote pou jèn gason vin koze a jèn fanm. Map konnen. Yo tout gen madanm yo lakay yo. Kounye a ti pam yo la e yo nap pran ti pam yo la yo te an pistach nap pran yo vin fè manba. Eske nou wè koze mesye? Dènyèman gon bèl demwazèl ki vin nan biwo a la. Men lè w wè l kòmsi s on zanj k ap viv sou tè. Epi lè m wè l, se kòmsi l fenk desann. Si l pa pale kreyòl, m p ap konn si s on imen. Men gen youn nan mesye k ap travay yo di m, bòs la, fi sa bèl anpil wi! Ou pa renmen l? M di misye, pwofesyonèlman palan, m pa ka ap ede yon moun pou m gen santiman pou li. M di se biznis mwen pou m ede l, li mèt bèl, li bèl pou fanmi l, li pa ka bèl pou mwen paske se kòb m ap defann avè l. M pa avèg non pandan m ap di w sa. Sa tout moun wè a m wè l tou wi. M s on gason kanson wi jan w wè m nan la. M djanm wi. Hey! M gason wi! M p ap ba w manti, menm fi, si fi wè fi sa, tankou m gon seri de medam la ki pa jwe, m konnen n ap gentan kouri al koze. Tout kalite nan jèn isi a. Isi a la yo pa jwe non. Ou pa ri pase legliz la wi la. Eske nou wè koze mesye? Guito on the beat.